bèl gason pou m fè fanm nan vini pou ou e fòk ou djanm tou wi. Wi manman, m djanm manman. Ou mòlòlò twòp. Chyen! Kote misye ye la? Ann ale, ann ale, ann ale! Blòd, ann ale! Yo, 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 yo! Repli. Ou konnen m malad nan pye, nan moman m pa ka fè twòp bagay. Yo, ann tounen. M pa ka pa jwenn misye. Dayè nan stoud la m ye menm misye. Ann ale. Premye grandè. Ou konprann? Sa vle di misye sove la menm? Yo, ann ale menm. Dayè nou kontwole stoud sa menm. An men, m ta renmen pou w aranje yon boutèy pou mwen. Met plis granmoun nan mwen. Enben oke. Dakò manman cheri. Wi. E veye badji a wi bèl gason. M veye tout bagay, m veye tout bagay nèt. Menm lè manbo a pa la e veye badji. Dakò manman cheri. M veye tout bagay. M pral mèt la trè byento manman. E m pral fè sèvis nan kay la. Ah, nou fini? Wi, nou fini wi. Nou fini manman. Mesye ale? Wi, l ale. Li pwopoze li dispoze l atè a la talè a. Epi l ale wi. Wouch, wouch. Ooh! Oh, oh, gade, gade chita vwazin nan. Oh, vra. Kòman w ye la? Anhan, bèl pitit oh, nou la. Ki yon fè frèt konsa menm? Ah, m strese vwazin. M pa alèz non. Bon vwazin e mwen k gen pwoblèm epi w genlè w toujou. Vwazin, kò m toujou pale avè w. Ou konnen lè w se. Yo lage mò a nan mouda m wi. Sa k pase? Manman lage mò a nan mouda m. Ou pa peye? M poko peye. Enben sa lakay li m sot la. Lè m ap pale di sa k pase yo lage mò a nan mouda m, li di paske m poko peye. M pa konn sa m pral fè la. E m te gen ti tab la m te di Quincy debarase la, se li m pral pran la pou m ka vann li. Vwazen, bagay sa e konsa yo ye wi. On bò yo bon, on bò yo pa bon non. Kote w wè y la, li fin mete w nan bon chemen an la, w wè li fin touye e moun nan ba ou. Si w pa degaje w pou pot kòb ba li, kounye a e ou k ka pase wi. M ap gentan degaje m. Ay m pral vann ti tab la, m ap gentan. Kote w wè y lage mò sa deyò la la frè m. Si w pa degaje w. Mò sa gen pou li kase kou wi vwa. Sak pase w frèt konsa menm? Enben ok. M pral fè w repoze m anndan an. Mwen dakò wi. M la wi man. M fatige. M la, m la. Enben ok. Dakò. Ay. Bon, kounya ki nenpòt moun ki vin la se mwen ka resevwa yo. Pou m pran kòb mwen, mwen pa al nan kafou, al jete bagay nan simityè. M ap vin travay pou moun nan, pou m pran kòb mwen, pou manje m fini menm. Kounya la, si gon resès m te konn, m t ap tou rale tifi a vini menm. Kòm mwen pa konn dènye mo li te di a. Fò m mande l li wi, lè manbo a pran lwa, tout nasyon sou li, m ap fè sa m konnen, m fè l bon m resèt la. Ti figi w frijèt frijèt menm wi, sa k pase menm? E kwè se chita m chita la. Mwen menm ki m di ah ban m fè yon chita la pase m p ap fè anyen. Lè m gade m wè Quency k ap pase k ap soti deyò a. M kanpe Quency m ap pale a Quency. M di Quency kote w prale pase vwazen an pa la, èske l te konnen w ap soti? Kwè Quency soti, m pa konn bagay konsa non. Kote l al la menm? Ou pa mande m koze. Quency derespekte m. Bagay Quency pa t janm te konn gade m nan je lè m ap pale a Quency. Quency fè m konnen depi m maten m poko fè twalèt de ba m. Depi m maten m poko bwose dan m. M vin chita la pou m siveye l k ap soti. Ale non! Depi kèk jou la m wè Quency deraye lan men m. Bon e tou nòmal, m pa t konnen l te gen nonm, se lè nonm li mouri la, M vin konnen Quincy te gen nonm. Mwen menm Quincy nan kay la m konn son timoun. M ap leve anpitan Quincy te gentan nan tout bagay li. Nou pa ka mesye. Ezi. Blòdè boul touye m vre. Tenten. Si se pa bon pye m pa sove non. Ouh. M pati ale. Mandana. Hey! Bon, ou pa janm pa nan lari fi sa. Gade yon koze mesye. Bon, konnen fòk mwen chache. Sa w ap chache konsa? An pase pwogram nan pita wi. E vre? Wi. Oh pitit. Nan studio m pral la. E vre? Wi. M pra, fò m ta ale tou wi. Kòman fò w ta ale a? Bon, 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 m ba w kòb pou w achte bagay pou fòk ou ta ale. Epi, epi, fòk m achte, e pa fò m al nan studio tou, e sa m di w wi. Oh! Pitit, bon wi. Quincy tout kòb sa m ba ou a? M pral nan studio tou m di w w ap di sa. An bon. Sa w konnen m sot achte rad. W ap ka met fo zong? Ou si w ap ka met fo zong? Genlè m p ap met fo zong. M pa responsab non. M sot achte la bon m montre w. Rad ou bèl manman. Non pitit. M pa kwè m pral antre avè w lakay la la. Kèt, sa se yon lòt bagay wi. M ta di w bon mwen w al met rad lakay la. Wi, men m pa konn sa m ap fè. Se depi, bon men m gen pou m mande l nan kay la kiyès ki mèt kay la. Kòman pou l ap di w poko lave fòlman w lan menm? Quency janbe w wi. Quency ap twòp pou ou wi jan m wè la. Non, m ap gentan kase yon zèl li. Quency ap twòp pou ou paske Quency pa t janm te konn derespekte m. Menm nan je Quency pa t konn gade m. Si w wè Quency a rive l ap derespekte m, l ap di m jan de pawòl sa yo. Quency pa di m l ap soti non. Men l soti. Tout sa m fè pou Quency tounen la, l pa tounen. Bon, kote l pral la menm? Tout sa m fè pou l tounen, m pale a Quency, m ap manyen l, li di m pa manyen l. Sòti l pa regade m. Kòman pou Quency gentan rive, ou pa bose, nou pa lave fòlman w lan menm? Quency derespekte m. Ah bon, Quency sa rive twò lwen. Tonnè, lè m vini, lè m vini mwen menm m ap konnen si Quency se li k chèf kay la. Ti pokè zanmi! Oh Zo, sa k gen la patnè? Gen la frè. Anfòm? Poze la. Sa k pase menm? Ou konnen nèg poze patnè. Sa w gen w fre konsa zanmi m? Ah ki bò sa? Kote w pral la? Bon bagay la m ap rive men m pral tcheke yon bagay la kote yon nèg la. Monchè, m byen kwaze ansanm avè w la patnè m. Sa k pase? Ou sonje mwen avè w te gen yon randevou? Ebyen, aprè midi a menn, a katrè nou sipoze kwaze epi pou n kòmanse frape. Paske jan m te di w lan, m p ap kite w nan lari a konsa. Si nèg yo kwaze w, m pa la, yo ka fann tèt ou. Konn sa m di w lan menn? Se trè enpòtan menn, aprè midi an katrè, fò n kwaze baz. E kite m di w papa, m chanje ide papa. Sa k pase? Ah, m pa nan bagay fè ti komik al goumen menn, m pa nan bagay fè ti komik al goumen. Kounya la, ou konnen m ap fè yon ti pale avè l. M di, li menm di m konsa mennaj li a, m di l konsa m tande l te gen lanmò. Li di m, oh nèg m te gen avè w la mouri. M di non. Ou pa t ka gon nèg pou w avè m pase ti bagay timoun, ti bagay glise sa yo, m pa ta ka bezwen yo. Omwen, si se te ou menm, omwen m te ka kòmsi aksepte. Mezanmi. Hey! Quency detrese bò tèt mwen. M di Quency si li pa ta renmen m pou manman l paske m renmen l, s on bèl timoun ye, m ta vle ranplase manman l. Li pa di wi? M gon seri de nèg la ki evite m nan baz la menn. M plis kwè nan kenbe zam mwen menn. Ou plis kwè nan kenbe zam ou? Gen yon kesyon m ta renmen poze w, èske ou t al nan akademi kèlkonk, m pa konnen, paske ban m di w, ou pa lapolis Zo. Li enposib pou kenbe zam. Si yo kwa, tande, talè, tande m, tande m, tande m, m ap pale. Si tout fwa lapolis ta kwaze w, èske w, si l ta mande w papye zam nan, w ap ka ba li l? A lapolis, kot lapolis pral kwaze m sa menm? Epi ki bagay kaka bagay lapolis e akademi w ap pale a menm? Ban m di w. M pa bezwen pase nan akademi non menm. Se jis yon konsèy, paske ou pa sipoze kenbe zam. 8. Depi w wè bon ti pyès di m konsa l ap tann mwen, sèke l gentan wè lanmò m pre. Lanmò m pa lwen non. Sa m ta fè la, m ta rele, m ta rele manman m di l konsa gentan achte sèkèy. M ta di l gentan achte sèkèy, gentan achte tout bagay paske m pa ta vle lè m mouri pou y ap fè tèt cho pandansetan m konnen m ap mouri. E sa m ta fè la wi. M ta rele manman m, m ta di l achte sèkèy kounya la, l ta voye foto yo mwen, m ta di l nan ki sèkèy m ap antere. Lanmò m twò prè. M gen dwa pa gentan fè sèkèy wi. Quency sote m! Quency sote m vwazen! Hey! Pa okipe Quency! Pa okipe Quency! Pa okipe Quency! Bon mwen menm lè l vini, lè l vini mwen menm m ap mande kiyès ki mèt kay la. Enben vwazin pa prete non. Men pandansetan vwa. Hein? Li pa mal, bon ti bagay. Ah vwazin ah! Li ka manje wi. Ah vwazin monchè. Vwazin ma gentan pale. Enben, pa gen pwoblèm vwa. Enben oke vwazin. Enben oke panse. Wi. Enben pa gen pwoblèm cheri. Talè kòmsi m wè m santi w vant fè mal. Kòmsi m wè m santi talè. Vant fè mal sa se blag w ap bay wi. Talè wi. E Atansyon non gèlè e manje m pa t manje gaz ki fè m sa. Gèlè e mal manje ki fè m sa wi. Kèt, ban m leve non, m pa ka ret bò lari a non. Kounya la pral gen fèt, èske mwen menm m ka nan mizè pou m al antre nan baz e m al nan bagay e plezi? Bon kounya la gon kesyon m ap poze tèt mwen. Kounya la men anperè pral fè fèt, kiyès ki pral vin nan fèt, li pral envite nan fèt? Pitit granmoun. Kiyès anperè pral pran al kay granmoun al fè prezantasyon? Mwen menm 13 plon. Oh Letènèl! De tout fason, m pi prè mouri ke viv wi. M ap mache kòm se zonbi m k ap mache. Kounya la pita pou m wè, talè lè w tande pitit la vin a tout papa l, jan granmoun sa sou moun. Bon m ale tande. An gyèt mesye, vwazin nan gèlè gon je pou mwen. Kòman l gentan wè devan m? Ay fout djaz la. Anmey ok vwazin nan pale! Ok frè m, pa gen pwoblèm. Vwazin nan gèlè gen je pou mwen mesye. Wouyy! M sòti la pitit wouyy vwazin m sot gate sanm la pandan m pral achte rad yo wi. Ou wè vwazin sa? L ap jwenn avè m. Li gen foli oo si m pa renmen l pou bèlmè. Li tèlman tripotay. An e sa fè l ap siveye l lè m ap antre lòt bò a konsa? Wi, sou moun anpil wi. An e papa w li te renmen l genlè pou se m bezwen papa w? Pa okipe l. Kounya la pitit papa m pa la, m pa konn si m ap gentan rantre pou m sere rad yo pou m ka gentan ale pou m ale. Men ou pa ka ban m tout kòb sa dayè imajine w byen m pral kote yon moun, nou pral nan yon fèt nan yon kote. Èske m ka ale nenpòt jan? Enben sa m te di w lan wi. M ap siveye papa m siveye m siveye m mete rad mwen sou mwen m ale. M pa ka tankou granmoun sa menm pou yo wè byen bèl mwen menm pou m tankou yon vye granmoun. Ebyen men sa w ap fè. W ap mete. Salut baby.